Wi, alo, babe. Alo, cheri. Ah, ok, pa gen pwoblèm non, boo. W ap vin kote m? Dakò, m ap tann ou. Yeah, m apèn ap soti lakay mwen la, cheri. Yeah, ou mèt tann mwen kote ou te di m lan, m ap parèt sou ou kounya, cheri. Dakò? M ap vini kounya, cheri, m gentan met ti rad mwen sou mwen bay, m ap vini sou ou, babe, dakò? Yeah, ok cheri, m ap vini. Dakò, babe. Fè vit, m ap tann ou la, cheri. Dakò, baby. Yes. Sa m pral fè mennaj mwen yon bèl sipriz. M panse depi m pote sa yo pou li la, la jodi a, pa ka pa gen kè kontan. E m konnen manzè renmen sa, pa ka pa gen kè kontan jodi a menm. Anfòm, anfòm, sa k ap fèt? Mwen la cheri, m pa tande w non. Ah, mwen la. An regle sa k bon papa. Ah, ou konn mwen, sa k bon. Tèt chaje, mwen m pa janm wè w menm non, genlè gen yon lòt fi. Non, m pa gen lòt fi non cheri. Ou gen fi, paske lè m ap rele w m pa janm jwenn ou, ou toujou bizi, chak m rele w m pa jwenn ou, ou toujou jwenn kòl yo pa tounen m bak, ou pa tounen m apèl la bak. Non sa k pase, paske mwen ba w apèl dirèk, men w pa konekte. M pa janm pa konekte. Wi m gen nèt m pa ka pa konekte, e wifi m gen sou telefòn mwen. Sa k te pase, paske m t ap jwenn apèl ou yo tou. Wi, m t ap jwenn apèl ou yo, si w te rele m ou pa rele m vrèman vre. Apre sa, sa k te vle, sa w fè menm? M la m poze ou konnen. Ti mennaj mwen an m ap ret tann nan ou konnen. Li toujou jere m e li k banm peye ti bil mwen, mwen oblije la fò m tann li, li la pi kote m la m ap tann li la. Ou konn nèg sa yon nèg san pwoblèm, li toujou ap fè m ti sipriz, e l ap vin kote m la m ap tann li. E pou kanpe w ap pale avè m konsa, e si l parèt la li fè? Pa gen pwoblèm cheri, bon e ou konnen ou k ofisyèl la ou pa konn sa? Pa gen pwoblèm, ou konnen prefere a, misye menm li la ou konnen. Pou l peye ti bil yo, fè konpla, peye kay, ban m ti sipriz, fè m kado, ban m ti plata m, ban m ti kòb mwen. Paske si misye vin la li jwenn mwen, m ap kanpe n ap pale bagay sa yo, misye pral ba nou ti pwoblèm. Ki pwoblèm? Cheri, cheri, cheri. Baby, sa ki ye? Sa m wè la, sa w fè, sa w fè la, sa w fè la menm? Ou pa konnen ou wè m kanpe yon kote w ap mande sa m ap fè, kòman sa m ap fè a? Men si m gon devwa avè w, on sa e mank de respè li. Sa w di la cheri, kòman w ap pale konsa? Si m gon devwa avè w, m pa ka wè avè w moun men rasta dread, men sa w fè konsa cheri? Men gad, bon poukisa w ap viv avè m konsa? Gade, gade sipriz m pote. Bon kote ou prele cheri, sa w fè konsa? An paske w, wè, paske w wè mwen twòp menm, poukisa w ap fè m sa menm? Gade sipriz m pote pou ou, epi ou menm, ou menm sa avè yon nèg m vin jwenn ou menm. Sipriz ou pa konnen lajan pou pou mwen? On flè w voye sou mwen? E lajan pou ban mwen, pwoblèm lajan m gen, m pa gen pwoblèm flè. Tout sakrifis m fè pou tout sa m fè pou mizè m pase ansanm avè w, e sa w chwazi fè m menm? Ey, ou pa fè m sa tande frè, wè isi manzè isi, mwen k peye kay pou li, mwen k antre l isi, mwen k fè tout bagay pou manzè isi. E alò? E alò? An se sa w fè m? Wè, wè pou tonnè kraze m m ap tchwe tèt mwen sou kont ou isi. Tchwe tèt ou? Tonnè kraze m m ap tchwe tèt mwen sou kont ou. M pa ka tchwe, pou tonnè kraze m, gade pou tonnè. Men l kouri wi cheri, pinga l al fè tèt li mal non. Bon pou l pa al mal swiv li tande. Enben, al rapousib li cheri. Dakò cheri. M pa vle l mouri e m al lakay mwen. Ya ale non, sa t gen ma fè w konnen. Enben ok cheri. Dakò cheri, ban m al dèyè. Ya. Sa menm? Sa menm? Se mwen menm. Ap gen menm. Yo, m prese menm. Yo, m gon bagay m pral fè jan menm, m prese m pa ka rete tout m ale la. Kèt menm, m pa misye fou non menm. Gèt menm, m ale ak ankò de. Misye fou non menm. Kèt, ey, ya madam Tizo? Wi, mwen menm, sa gen. Waw! Jan m wè Tizo ap pete kouri la, ke m mande kisa l genyen. M wè l ap pete kouri la, pase fou l kouri, se travèse tè la, pase m wè misye ap pete kouri, kisa l genyen bagay sa yo, li pa di m anyen. Kèt menm, sa w di m la, m gen yon diskisyon avè l la wi, epi tou, ban m al gade m wè sa l ap fè. Ya, dakò. Woy, mezanmi, gad Tizo al touye tèt li sou kont mwen tout bon vre non, mezanmi, jan m wè l t ap kouri ale a, ban m mache vit m al gade. Nan yon tren ankò wi. Lavi, m di w mèsi paske ou pa pran m san lè m poko rive. Se mwen ki chwazi remèt ou tèt mwen. Mwen ki chwazi remèt ou vi m. Paske pou sa vi m remèt mwen, mwen menm mwen remèt lavi m peyi ke mwen poko konnen e peyi m ap konnen, m pap wè, mond sa pap wè m ankò, m pral nan yon lòt mond. M ap remèt ou paske m pase move sitiyasyon, m pase gwo pwoblèm. M renmen madanm mwen anpil e l ap twonpe m, l ap vyole lalwa m avèk moun ki pa nan nivo m. E poutèt sa jounen jodi a, mwen chwazi tiye tèt mwen. Jan l pase, m ap oblije tiye tèt mwen. M ap oblije tiye tèt mwen. Oh cheri, cheri, sa k ap fèt? Sa gen la ti zo? Oh, w ap touye tèt ou vre. Vini, vini, ann ale, ann ale, ann ale. Ou konnen ou m renmen cheri, pa fè sa, ann ale. Ou konnen w renmen m, men jodi a m chwazi tiye tèt mwen pou sa w fè m ke m pa kapab ankò. Ah cheri, bon konnen sèl ou m gen ou k prefere a. M ap tiye tèt mwen. Tout bon w ap tiye tèt ou? Wi, m ap tiye.